rankont avèk yon mesye. Chers frères et sœurs, regardez ça. Yon moun ta fè gwo revokasyon. Sa m ap tresayi. Gwo malfezans nan zòn nan l te konn fè. E jodi a, li chwazi pou l remèt Jezi lavi l. Nan kad ministè nou, nou te rann nou sur les lieux pou n te fè yon entèvansyon nan dosye sa a. Nou te rantre lakay mesye sa a, nan peristil li, nou t al dechouke baka. Menm li menm, li te pè dyab yo. Tèlman dyab sa yo sovaj. Men lefètke levanjil se yon pwisans, e Pòl di l, car je n'ai point honte de l'évangile, c'est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Nou te rantre, nou libere mesye sa a, jodi a ki pran yon bòkò. Se youn nan pi gwo bòkò nan Nò. Moun ki konnen, e m ta di zòn Gaspa, komin Rankit. Donk se frè Pierre, jodi a ki pa yon ougan ankò, men ki se yon, alò ki se yon frè. Nou gen pou nou fè entèvyou avèk li. Men m envite w gad ti videyo sa pou wè kòman ke n t ap dechouke baka. Jésus, tu nous appelles, et nous voici fidèles, prêts à suivre tes pas. Conduis-nous au combat, nous sommes tes soldats. Arme nos bras, amen. Arme nos cœurs, amen. Et nous serons plus que vainqueurs, nous serons plus que vainqueurs. Arme nos bras, arme nos cœurs. Nou nan espas sa, m ta renmen ke nou pran, montre moun espas la. Nou vin fè yon liberasyon total pou yon sèvitè ki konvèti. E pandan nan pakou nou nan Nòdès, nou vin la, nan Nò, nan Nò, nan Nò. Nou vin libere l. Premye liberasyon ke n ap fè, a se yon zonbi ki la, m pran tèt mò sa, se yon tèt mò, ki se yon espri zonbi. Nou pral rache l e nou pral libere l pou l pa gen pouvwa sou sèvitè sa ankò. Dans le nom de Jésus. Nou pral rache l la kounye a. N ap rache l. Pou non de Jezi, n ap fè sa. Ok, chers frères et sœurs, subscribe to the channel. Ok, Big News Daily. Bondye beni nou, Bondye gade nou, chè frè ayisyen nou yo, ke Bondye soulaje nou. Nou pase ti pòsyon videyo sa, ki pa tèlman long, men m ta renmen nou al gade l. E tit la m kwè se Ougan Rodigo. Oh, ok. Ke m ta ka di nou nan depatman Nò, kòm nou tande, ke nou kapab wè sa. Semèn sa yo, se tout sa ke n ap wè, zonbi ki tounen lakay yo, epi lòt ankò ki tounen, lòt jenn gason ansent yo. E n ap gade gon travay ki k ap fèt kanmenm. E tou n ap gade la mechanste ayisyen. E ou ka konprann, n ap gade la mechanste ayisyen, kòman ke peyi nou twouve li nan kondisyon ki eta a, e pa san rezon Ayiti nan kondisyon konsa. Konprann, se pou nou kapab admèt laverite. Konprann, tit jodi a, konprann, sijè jodi a, se pou nou admèt, kapab admèt laverite e pou nou e konnen, rekonèt tò nou, konprann? Le pli souvan, se ke nou pa rekonèt tò nou, e fason daji nou, ou konprann sa m vle di w lan, e ki pa bon anvè Bondye, ki pa bon anvè sosyete nou, jan ke n ap fè pwòp fanmi nou, ras nou, konprann? Sa se zanmi, se yon fanmi, yo gen jalouzi de moun nan, yo pran kilòt moun nan pou rezon pou l pa marye, pou l pa ka fè pitit, kòm sa vle di w lan, e anpil bagay mal k ap pase Ayiti. Nou kapab imajine kòman ke peyi a nan yon eta deplorab. Peyi a nan yon eta deplorab, se pa pou san rezon. E mwen santi mwen kontan, mwen tonbe sou ti videyo sa a, e ou konprann sa m vle di w lan, e moun sa yo, evanjelis sa yo, kapab ale pou al delibere, deliberasyon, paske n ap mache vè le tan, nou kapab wè Labib te di nou konsa, tout sa ki te kache, ki te sere, ki moun pa t ka konnen, e sa fè pèsonn moun pa ka di m Labib pa laverite. Paske mwen menm, mwen toujou wè tout sa Bondye di, se laverite. Mezanmi, bay chanèl la yon thumbs up, e share chanèl la pou konprann. E Bondye a beni nou, anprann fè lòt moun konnen de chanèl la, ke Bondye soulaje nou, ke Bondye ede Ayisyen a pran konsyans total, sosyal, radikal, espirityèl. Paske si nou pa pran yon tout san de bagay sa yo, pou nou pa chèche, pou nou pa kòmanse pran ton nou e aksepte e kijan ke nou pa bon, aksepte kòman ke nou fè frè nou tò. E moun Ayisyen ap tiye l, se yon frè menm manman, menm papa, se yon bon zanmi, se yon bon sè. Epi yo detwi l. Gade ti dam sa ki retounen e semèn dènyè a, ki te mouri 2000, m kwè, je crois 2019, retounen 2 mwa, 1 mwa edmi de sela kay manman l, manman l pran li, konprann, lòt la ankò, ki te mouri depi l gen 9 an, konprann, nou kapab wè tout sa yo se, e pou montre w, n ap mache vrèman vè lafen e di tan, ou ka konprann, e gon travay moral, sosyal, pou nou kapab fè Ayisyen edike tèt nou, paske edike tèt nou, paske yon bagay mwen toujou di, mwen wè radyo yo, yo fokis yo, ou konprann, e tout radyo ta sipoze fè yon kwen, e pou kapab ede, e sitou lè jèn, konprann, e ede jèn yo, konprann sa m vle di w lan, se pa pase gwo mizik, konprann, e nou gon yon sijè ke petèt a la pwochèn nou ka trete de atis ayisyen, sitou sa ki nan lemond yo, e ou konprann kòman yo pa favorab anvè pwòp nasyon yo, konprann, e n a pale de sa dans le futur, men pou moman sa, nou ta vle konsantre nan ougan ki nan nò sa, e n ap pase yon lòt ti bout ankò, n a wè, nou tou gade zye nou kote mesye a pran tèt mò a, e ou ka konprann, nou wè kilòt, nou wè tout souvètman, tout bagay sa yo ki mare, konprann, imajine w bagay sa yo mare, si se pa Bondye ki delivre moun sa yo podyab, ayayay, w a konnen w ap kòmanse priye w priye, anpil lafwa pou w jwenn delivrans. Ebyen, an nou tande yon ti pati ankò. Yo terib. Tèt mò. Men peyi a. Konprann? Defwa y ap resisite moun, gade sa, sa chaje bagay anndan l la. Men mò, men peyi n ap viv la. N ap libere moun sa yo jodi a. Se misyon n sa, moun yo konprann se yon jwèt. O non de Jezi. Wè, n ap libere moun sa yo dan le non de Jezi. E tout efè malefik, tout ekspedisyon ki te fèt avèk tèt mò sa yo, jodi a, nou gate yo dan le non de Jezi. Menm si l te fèt 10 ans de cela, 20 ans de cela, depi tèt mò sa yo te itilize kont lavi yon moun, jodi a, mwen revoke l. O non de Jezi Kri ton Fis, li ki viv e ki règne au siècle des siècles. Sa, dan le non de Jezi Kri de Nazarèt, mwen revoke w nan espas sa, e mwen revoke w nan lavi Pyè, o non de Jezi, ou pa gen pouvwa sou li ankò. Mwen ekspedye w e mwen revoke w o non de Jezi Kri ki viv e ki règne au siècle des siècles. Amèn, amèn, amèn. Liberasyon. Jezi. Liberasyon dan le non de Jezi. E m aplike kounye a le sang de Jezi, le feu du Saint-Esprit. Kounye a menm, liberasyon o non de Jezi. Tèt mò sa yo san pouvwa, san efè, san efè, san efè. O non de Jezi. Imajine se frè e sè se tout ganga sa yo te pran, ganga ayisyen, manbo ayisyen te pran konsyans, ou konprann nou t ap gen yon peyi chanjman. Ok, si ke n ap gade, si ke nou kapab wè, e tout gangan ayisyen, ou konprann sa m vle di w lan, manbo, e moun k ap fè jan de fonksyonman sa yo te pran yon, te chanje lavi yo, nou t ap gen yon peyi, ou konprann, nou t ap gen yon peyi ki favorab, nou t ap gen yon peyi kote tout moun te kapab rale yon souf, paske lan mal sa yo ap egziste nan yon peyi, lè jan de bagay sa yo ap fèt, ou konprann, n ap gade yo a zye, se pa bagay ke nou pa konnen, kon mwen te toujou pran, mwen toujou pran e Jonas e Niniv kòm egzanp vivan nan Labib ki te kapab, m ta kapab di w ki te chanje. Ou ka konprann sa m vle di w lan, ki te chanje. Ok, gade jan y ap boule, konprann? E Niniv te oblije te sèvi Bondye, konprann? Yo te, e tout wa a te oblije te jete tout sa l genyen, konprann? Pou l te ka sèvi Bondye, konprann? Rann lavi w enposib, ou toumante, ou pa gen lapè. Men nou nan nò, nan komin Rankit, Laviktwa, Kadiram, se sa? Kadiram, Gaspar, e la n ye la. Nou vin libere moun sa yo. Wè? Alelouya. Nou se moun ki konvèti. E n ap libere. Men lè yo fè yon gwo dekrè chodyè dèyè w, menm si w vwayaje, ou ka asire w pa regle anyen pou vi w. W ap fè aksidan, malè ap rive w, etsetera. E jodi a, n ap libere w dans le nom de Jésus. Liberasyon, alelouya. Liberasyon o non de Jezi. Liberasyon o non de Jezi. Liberasyon, alelouya. Liberasyon o non de Jezi. Liberasyon o non de Jezi. Ok, chè frè e sè, m panse ke si n al nan YouTube, nou ka gade tout videyo a. Kwak mwen menm gen dwa pa fin kite nou gade tout, paske se prèske fen videyo pa m nan. M ta swete ke Bondye nan syèl la kapab fè Ayisyen pran konsyans, paske gen zafè ke yon moun mouri Ayiti, e tout moun toujou di non, e selon jan moun nan mouri, yo di se pa mò, e pa mò nòmal. E nou gen twòp egzanp vivan, ou konprann, ki vrèman gran, ki fè nou kapab di pafwa moun sa a e mouri, se pa yon lanmò e nòmal. Ou konprann sa m vle di w lan? Nou pa di ke pa gen moun ki mouri nòmal Ayiti, nou p ap janm di sa. Men nou vle fè santi la mechanste sa yo, e sa fè yon moun konn mouri, yo di, mezanmi, men m wè moun sa a. Men m wè moun sa, epi ou etone ou konn moun sa te mouri, epi ou gade zo wè moun sa. Donk, ou mande kòman ou fè wè moun sa. Mwen lè m te lekòl, gen yon ti dam ki te mouri bib la konsa. Ou konprann sa m vle di w lan, yon bèl ti dam, bèl wotè. Ou konprann, jès yon ti fyèv, epi li disparèt. Ou konprann sa m vle di w lan, ba yo difisil. An Ayisyen, yo sipoze nan nivo sa pran konsyans. Pran konsyans ap ede peyi an, mezanmi. Pran konsyans de eta nou ap ede peyi a. Moun k ap fè aksyon sa yo, moun ki ap vin kote ou avèk kilòt ou moun pou mare l pou li, pou fè yon mal pou moun nan. E pa moun nan sèlman ou fè mal la, ou fè peyi an mal. Ou konprann? Ou non sèlman ou fè moun nan mal la pou moun nan, e moun nan ki vin kote w la se yon mal ou fè l tou, ou fè yon mal, paske se yon espri ki fè sa, k ap fè sa, men, e si nou pa t livre tèt nou avèk espri sa yo, ki sa k ta pral rive? Nou t ap delibere, peyi a t ap delibere, men piske nou rete nan yon sikonstans ki vrèman ba, espirityèlman, moralman, e nou t ap pran egzanp Niniv, ou wè wa Niniv lan, lè w ap li Labib, Bondye te voye nou Jonas a Niniv, but Jonas te konnen pèp Niniv la tèlman te pa bon, li te vire tèt li ale a Tasi, men Bondye te vomi, fè pwason vale Jonas, epi li lage l a Niniv. Li te vrèman preche Niniv, epi l al kanpe yon kote yon bon pye bwa pou l espere Bondye pral detwi Niniv apre li fin preche Niniv. Men, se te lekontrè, e pèp Niniv la te pran yon konsyans nòmal, yon konsyans ki gran, yon konsyans, n ap di w, e ki mèveye, epi menm wa a te aflije l, konprann? E si Ayisyen, le gouvèneman Ayisyen pa pèp, yo pa pran konsyans, men si otrejou m t ap panse, yo te pran konsyans, paske si tèt la malad, tout kò a malad. Gade si te gen yon gouvèneman ki te respekte Bondye Ayiti, ki te moute, oubyen yon premye minis, yon prezidan, ou ke sa ke li an, ki te pran de dekrè, ou konprann, de dekrè pou pèp la, ou konprann, sa vle di, nou ta mande 3 jou jèn, kèlkeswa sa w ye a, yon semèn de jèn, ou konprann, de afliksyon devan Bondye. An verite, Ayisyen t ap pran souf. Kounye a, sa nou wè, fo pwofèt, fo gangan, konprann, nou lè sou n a pale de sa. Ke Bondye beni nou, silvouplè, e pataje chanèl la, ba chanèl la yon thumbs up, rete avèk lapè Bondye, ke Bondye beni nou, e m ta renmen nou fin gade videyo sa, Ou konprann, li t ap vrèman bon, se yon temwanyaj vivan ke n ap gade kou jan bagay sa ap fèt an Ayiti. E nou konnen se egzanp vivan yo ye, yo pa manti. Ke Bondye beni nou, a la pwochèn. Ke Bondye beni nou. Bye bye.